Alo? Wi, alo. Melchie Conventina, mèsi paske ou aksepte reponn kesyon nou aswè a. N ap prezante w, ou se youn nan pi gwo jwè foutbòl ke Ayiti pa janm konnen depi peyi sa ap jwe boul. Se vre ke nan seleksyon gason yo, nou wè de moun, men nan seleksyon feminin yo, de tout istwa Ayiti, yo poko janm wè yon volim foutbòl konsa. Dayè, ou sot pwouve sa dènyèman nan ti tounwa ki fèt nan peyi, nan Repiblik Dominikèn. E selon enfòmasyon ke m genyen, ou genlè nan tablo 10 pi gwo jwè fanm atravè lemond nan kategori pa w la. M espere ke m pa twonpe m, m pa twò fò nan foutbòl, men m chache de twa ti eleman de enfòmasyon. Mèsi paske ou aksepte reponn kesyon n. Di nou kouman ou ye, èske ou toujou nan sant nan moman w ap pale la a avèk nou aswè a? Mwen toujou nan sant Kwadèboukè. E mwen anfòm. M espere pozitif, menm si ke pwopo ke yo di yo anpe deranje m, bon, sa enpe deranje m. E m panse ke fòk nou rete pozitif paske nan lavi gen sa. E nou rete pozitif paske m konnen sitou an Ayiti, moun an Ayiti yo wè, yo pale, yo pa wè, yo pale. E m panse ke sa se pa yon bon, kòm yon mesaj pou nou paske Ayisyen plis, laplipa ladan yo plis, e akòde plis enpòtans avèk yon bagay ki move, yon bagay ki ka detwi moun, olye ke yon bagay ki enpòtan ki ka Ok, fè peyi a avanse. Moun k ap tande la gen dwa pa konprann. Ann eseye mete bagay la nan kontèks li. Men m ap mande w, gon ti bwi, gon radyo ke m wè bò kote w la, fè yon ti ekate l yon tou pti pe, fè yon ti ekate radyo sa, paske bwi a rive vin jwenn nou la. Eseye fè yon jan pou ekate w de radyo sa pou vè a pou nou, silvouplè. Eseye fè sa. Eseye ekate w de radyo a. Ok, trè byen. E m ap mete l nan kontèks sa pou moun. Genyen yon videyo k ap sikile kote ke yo montre Melchie Conventina ansanm avèk Dadou Jean Bart, ki se prezidan federasyon ayisyèn foutbòl la, kote ke l ap entèvyouve w, l ap poze w kesyon e li mete men l sou epòl dwat ou. E genyen pandan semèn nan yon jounal anglè, se The Guardian, ki soti yon atik kote ke li akize e li klèman di ke Dadou Jean Bart ta patisipe nan kesyon vyole timoun ki nan sant lan e ta menm fè timoun sa yo fè avòtman, eksetera. Jounal la di yon bann bagay ke mwen m pa pou releye, m pa mennen ti ankèt pa m tou. E gen de moun ki asimile kesyon a ou menm, kòmkwa se ta ou menm, paske se videyo la k ap fè tou rezo sosyo yo. Èske w wè videyo sa? Padon? Èske w wè videyo sa k ap tounen sou tout rezo sosyo yo? Ah wi, mwen wè videyo a, e mwen wè kòmantè yo, mwen wè mesaj yo. Wi, mwen wè. Ok. Di mwen, kòman relasyon prezidan federasyon ye avèk timoun ki nan sant yo? Paske mwen m vizite sant lan 2 fwa deja, mwen gade fonksyonman an. Kouman sa ye? Èske, di mwen, pale m de relasyon nou genyen avèk prezidan federasyon an, e kouman sa ye anndan sant lan? Bon, relasyon nou genyen avèk prezidan, se yon bagay ki trè senp. Li la antanke dirijan, antanke fòmatè e osi antanke pè. Pa sèlman li la antanke dirijan ki ap gide nou pou l di nou kisa pou n fè, men li la li konsidere nou nou tout nèt kòm pitit li, paske tout sa li pran pou l fè pou pitit li, tankou ki pitit li ki fini nan inivèsite, ki fè gwo bagay, se menm bagay la li ta renmen pou nou tout, paske n ap viv nan yon peyi ki difisil. Li ta renmen ke nou rive pou n ka fè fout feminen avanse plis. Se nan menm kontèks sa tou ke anpil moun gen dwa konfonn pasyon prezidan an ansanm avèk de zak sa yo ke akize l la ki se vyòl de minè ou bagay konsa. So, pou moun ki gen konprann, e pou moun ki panse foutbòl, e pou moun ki konprann. sansasyon jwèt la, oudimwen feeling jwèt la, li pasyone pou jwèt la, yo pa konprann kisa ki fè nèg la pasyone konsa. Men se relasyon sa ki gen antre nou menm, se papa kòm pitit, oudimwen dirijan. La li la pou gide nou anvè avni nou, pou ke nou, li la pou ede nou pou nou kapab atenn objektif nou, ki se ale nan koup di mond, jwenn yon kontra, e, kòman di sa, li kòmsi jwenn yon mwayen kòmsi nou fè mye ke jan nou te ye jodi a, pou ke nou arive swa atenn nan, rive nan yon klèb aletranje, oudimwens, m pa konnen, li la kòm ekspè pou ede nou nan sans sa, nan sans foutbòl. Ok, konbyen tan ou genyen depi w nan sant la? Mwen, mwen gen 6 an. Ou gen 6 an depi w vin nan sant la. Ki laj ou aktyèlman? Mwen gen 16 an. Mwen pral gen 17 an. Ou pral gen, An me k ap vini la. Ou pral gen 17 an e deja ou se yon etwal briyant pou seleksyon nasyonal la. Yo wè w k ap jwe. M kwè dènyèman ou te meyè bitè, se sa? Wi. Konpetisyon mwens 20 an. Konbyen gòl ou fè? 14. Ou fè 14 gòl, se yon bagay ekstraòdinè an Repiblik Dominikèn. Èske ou 6 an ou genyen depi w nan sant lan, èske nou konn abitye pale nou youn lòt? Èske sa konn rive ke genyen de timoun ki pote plent de jan pwofesè yo oubyen fòmatè yo oubyen menm prezidan federasyon an konn eseye fè ti koze, kase ti pawòl nan zòrèy timoun yo? Èske nou konn tande de timoun k ap plenyen de sa? Pa gen timoun ki plenyen de sa, e sa prezante aktyèlman ki sa sèlman. Si se kòm se bagay kòmsi ki gen labitid de repete, kòmsi moun ap fè rimè avan, kòmsi lè m te nan chanm nan, paran m pa t kite m nan kote la. M te konn tande yon bagay konsa, se paske anvan paran m te voye m isi a, li te enfòme m de isi a. Kijan èske mwen te bon, men èske mwen bon avni, kòmsi mwen pa t soti pi mal ke jan m te ye a. M ta kwè lage m se konsa tou, m ta konnen ke pitit la ta rantre nan dè zak ki konsa. Depi lè ke mwen anndan, se pou la premye fwa ke yon bagay se konsa. Pou la premye fwa ke yon bagay konsa, de sant lan, se pou mwen pirifye tout espò sa yo ki nan sant lan. Ok. Men poko janm gen yon jwez tou k ap plenyen de sa. Sa vle di ke bon. An prezans mwen. Jounal lan li pale de, bon, se vre ke jounal la poko janm di men sou ki moun vyòl la fèt. Yo poko janm di sou ki moun. E pa gen okenn moun ki di sa. Yo di ke, anfèt, li gade anonima, li pa vle non l site. Men, sa rete jiska prezan sou baz rimè. Men di mwen, kouman nou fonksyone anndan sant lan? Manje nou, e sante nou, kouman sa ye? Ban m anbyans lan anndan an. Mwen, depi yon jounen, non, depi yon jounen, mwen menm anndan sant lan, se prèske menm bagay yo ki repete pou yon jou, kòmsi ka gen tout lavi an, kòmsi nan sant lan, swa n gen match, bon, anvan kowonaviris lan, anvan maladi sa, swa n gen match, oubyen swa n gen repo. Men m pral esplike w yon jounen nou anndan an ki kòmsi ki fè de swit an swit, son bagay ki dewoule. Pou kounya la, nou antrene yon fwa pa jou. Gen timoun ki chwazi antrene de fwa pa jou. Ok? Donk, sa pa tout moun. E nan moman sa yo la, e fè ti chanpyona pou ke nou kapab chanje dè zide. Nou leve a, swa, sa depan de gwoup la, a lè antrènman. Swa nou leve a 5 è oubyen 6 è pou ke nou al antrene. Aprè antrènman, se al benyen, oudimwens nou al manje, aprè nou vin benyen. Answit, sa ki gen laptop, al nan laptop yo. E sa ki gen telefòn, nan telefòn yo. E n ap bay blag sou lakou a, jou antre nou, paske nou fèmen, paske moun pa antre, moun pa soti kote nou ye a jiska kote nou ye a isi a. Annapre, n al manje a midi. Pa vrèman lontan, nou manje isi a swa a 1 è oubyen 2 è. E li raman pou manje a midi, sa vin enpe difisil. Nou ka konprann sa. Answit, apre manje midi a, si gen match ankò, n ale, oubyen si gen antrènman, sa depan de gwoup la ankò, n al antrene nan apremidi. Aswè, nou manje a 8 è, annapre, nou vin nan chanm nou ankò, yo balanse pou nou, nou gade fim, nou gade seri, sa ki gen laptop, nou bay blag, nou fè lè a, nou ka dòmi, pou nou ka redemare yon lòt jounen. Vwala. E kesyon sante, èske gen medsen, gen enfimyè? Wi, pou swen, si gen nan nou ki frape, gen yon doktè venezuelyen ki la, li rele Jesus, ansanm avèk yon lòt doktè ayisyen ki la ansanm avèk nou, se de kiné ke yo ye, ki la ansanm avèk nou. Dènyèman, yo te repwoche prezidan federasyon an paske li t al mennen ti medam yo nan pisin. Yo te konstate timoun yo te nan pisin nan yon otèl sou Taba la. Èske w te la? Èske w te okouran de sa? Non, le pli souvan se timoun ki gen pwoblèm ki ale, bon, m pa konnen, pa gen dwa, se pa premye fwa ke yo konn, se pa premye fwa kòmsi timoun yo konn al nan pisin, yo konn al kine yo, pou yo al fè, sa m ta di sa, sa chape. Se kòmsi pou jis kòmsi gen pwoblèm nan jenou, pou kòmsi ale nan pisin nan pou fè de mouvman, kòmsi sa ap ede yo pou rekiperasyon total. Men pa gen liks sa nan ranch lan, e nou vin yon kote kòmsi ki. Non, lè w di pa gen liks sa, èske timoun yo pa konn al nan bal menm? Dènyèman m raple m te gen yon djapot. Wi, kòmsi pa gen pisin nan sant lan. Non, yo di m dènyèman, bon, tout moun ki bezwen wè Coventina yo ka gade sou Tripotay Lakay, jisteman se foto sa. Men yo di m ke timoun yo konn ale nan dòt pwogram, a la plaj de Cameroun, etsetera. Nou pa nan tout pwogram. Si gon okazyon ki prezante, nou an pasan. Nou chwazi mennen nou kote pou n al enjoy nou, di mwen se yo pwograme yon bagay pou nou. Ok, men èske ou menm nan sant lan ou gen libète pou soti, sa vle di sa ka rive gon lè ou di moun yo bon w ap deplase, ou pral wè yon fanmi w, ou pral wè tèl zanmi w etsetera, sa konn rive? Sa konn rive an ka dijans. E mwen m pa yon moun ki kòmsi renmen soti tou. Se sa k fè m pa gen pa twò gen pwoblèm sa a, mwen pa twò gen moun soti. Non, mwen m ap pale d'une manière générale, pa fòseman pou ou, men d'une manière générale. D'une manière générale, e sa depan de timoun nan. Men anvan yo voyaje toujou yo rele paran, yo mande paran yo èske se yo fon lese pale, yo mande kilè l ap tounen, yo fon lese pale tout dat, jiskaske l tounen, yo fon lese pale. Yo fon lese pase pou li, pou apre pou l tounen. E si l pa tounen apre dat sa tou, yo gon sanksyon ki ap pran kont li, paske yo te ba l yon lè pou l antre, yon lè pou depa. Èske timoun nan gen dwa avèk de vizit, moun ka vin wè l anndan an, nenpòt moun ka vin wè l? Pa nenpòt moun ki ka vin wè l. Mwen di sa se yon moun ki manm nan fanmi l oubyen kòmsi yon moun ki pwòch li, men pa nenpòt ki moun. Paske sekirite yo ki isi a tou, yo menm yo idantifye moun ki vin wè timoun yo plis tou avèk moun kòmsi moun ki lye parantalman avèk moun yo ki vin wè yo. Si moun pa ka vin wè yon timoun anndan an e ta genyen yon jèn fi. Si se pa tout moun. Wi, si se pa tout moun, kòman pa egzanp yon jèn fi k anndan an ka fè rive ansent? Bon, m poze tèt mwen kesyon an e pou mwen se yon bagay ki enposib. Se yon bagay ki enposib. Non, n ap reprann. Ou di ou poze tèt ou kesyon, sa vle di ou poze tèt ou kesyon kijan fè sa rive tou. Wi, sa vle di selon ou menm kijan fè sa rive? Mwen, pou mwen, se yon bagay ki enposib. Pou mwen, se yon bagay ki enposib pou yon jèn fi, pou l ta anndan sant lan, pou l ta ansent. Wi. Pou mwen, se yon bagay ki enposib. Paske, e nou menm, dirijan yo, apa de coach yo ki la, ankadrè yo oubyen ankadrez yo, ankadrè yo dòmi avèk mesye yo, ankadrez yo dòmi ansanm avèk medam yo. Moun k ap travay nan biwo federal yo, lè e kòmsi lè yo fin travay de, m pa sonje de 11 è, m pa konnen a 2 è kòmsi y al fini travay la, oubyen 8 è, m pa konnen. Lè yo fini, yo al, yo rantre lakay yo. E kòmsi sou lakou a, gen anpil sikilasyon ant sekirite yo avèk dirijan, moun kòmsi ki gen je sou kategori ke li pran an chaj la. E answit, lè kòmsi pou nou al dòmi, e pou fèmen pòt la, yo gade si tout moun nèt ki la. E gon lè pou nou fèmen pòt nou, tankou nou menm ki isi a la, tankou nou avèk ti mesye yo la. Lè ke l fè 8 è, nou pase, si 7 è, m pa konnen, pa apre fin manje, fin fè yon ti deyò, al fin bay blag, tande mizik, danse. Konn apre yo fèmen baryè, yo gade si tout moun la, yo fèmen baryè a. E se kòmsi gon yon staff de timoun ki rete k ap bay blag la. M pa di kòmsi dirijan an li nan mitan nou, men kanmenm li rete a yon distans ka gen yon zye sou nou. Bon, e m pral poze w de kesyon kriyèl la, paske an règ jeneral, yo akize on moun, e mwen m ap mande m poukisa volim mechanste sa a, lè kòmsi gen de moun ki mete foto Melchie Conventina, e n ap tande l la, en, yon timoun gen 17 an, gad kapasite a, gad nivo a, se yon bagay ekstraòdinè, kòmsi an Ayiti moun detwi moun avèk yon fasilite. Sepandan, ban m mande w sa. Si timoun nan pa soti anndan an, kisa k eksplike yon timoun k ap jwe foutbòl, li fè tout tan l prèske anndan an, epi, drôle de coïncidence, ou tande li pèdi vijinite l? Se menm kesyon, men sou yon lòt fòm. Nan ti koze nou fè youn ak lòt, èske se lè n fè ti soti an, n al jwenn ti mennaj deyò a, antre ou menm avè m, e kouman sa fèt? Sa yo eksplike ou menm lè w rive nan nivo sa a? E jan m te di w deja, an ka de yon bagay, se menm si an ka de yon bagay, yo la kòmsi tou pou yo di nou ki danje ki genyen nan yon rapò seksyèl ant yon fi e yon gason. Yo pa pale de sa avèk nou. Alo, alo, alo? Alo, alo? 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 Wi, m tande w kounya. M tande w kounya. Alo? Nou pa tande w byen. Wi, m resevwa w trè byen kounya. Ok. M di ke ankadrè oubyen ankadrez yo pa sèlman la pou yo detèmine afon avèk nou. Ki moun ki la kòmsi ki pou gide nou tou sou sou kò nou tou. Paske yo pa pale sa avèk moun ki pi piti yo, kòmsi ki gen 12, 13, m pa konnen ki kòmsi oubyen ki gen 9 an, paske gen pi piti la toujou. Men y ap pran kòmsi chans sa la de sa ansanm avèk yo. Y ap pale de sa lajman avèk moun ki pi gran yo, mesye ki pi gran yo, pou yo di ki danje sa genyen. E si toutfwa.